Li p ap gen okenn rezilta. Ou p ap reyisi, madanm, mesye. Ou p ap reyisi, madanm, mesye. Koute, ou gen dwa piti, men w ap batay ak yon gwo nèg. Kòrèk. Nèg ki gen plis konviksyon, ki plis, ki fè kwè plis nan tèt li a, se li menm k ap genyen. Se li menm k ap genyen, mon frè. Sa vle di ke pa genyen batay peyi, pa gen batay. Non. Jeneralman, kan ou lekòl, ou pa gen konviksyon nan ou pa bagay, ou p ap reyisi. Se lavi. Ou kòmanse fè yon ti komès a zewo, ou kwè nan sa w ap fè a, w ap reyisi. W ap reyisi. Nou la di, madanm, mesye, pa bliye. Jiska prezan gen moun k ap etidye donk pèp ayisyen ki ADN nou, ki moun nou ye, kote n soti. Men fòk mwen di n ke sa ki soude pèp ayisyen an, li espirityèl. Siman ki soude nou an, li espirityèl. Paske m p ap ban nou manti, gen de flam k ap limen, epi w wè ke se flam sa lè l fin limen, epi w wè tout Ayisyen gade nan menm direksyon. Èske flam sa li etenn la nan moman m pa konnen. Èske fòk nou goumen pou nou limen flam sa, se li ke nou dwe fè jodi a. E flam sa, flam sa ke n ap pale de li a, li pa gen rapò avèk reyalite chak jou a. Fò n al chèche l nan koneksyon ki pi wo. Fòk nou al chèche l nan koneksyon ki pi wo, madam, mesye. Nou genlè pa wè sa k te pase 7 fevriye 1986. Malgre makout te la, zam a la men, pèp la di non, pa gen bagay konsa. Yo mache pran makout nan peyi a. Nou genlè nou sonje nou bliye sa wè lè. Ke sa ki la a se yon move van e mwen kwè ke fèmeman l ap chanje kanmenm yon maten. Men la a, batay la anpil, batay la fè ke fòk nou pale, nou pale, fòk nou kontinye pale, fòk nou kontinye dyaloge, fòk nou kontinye poze pwoblèm yo. Paske gon maten li gen pou l chanje kanmenm. M pa konn nan konbyen tan, m pa konn kilè, men se sèlman nou menm ki ka deside, se sèl nou menm ki kapab chanje l. Men sèl bagay, kèlkeswa desizyon n ap pran an, si nou pran l san konviksyon, se lave men si atè. Se sèlman avèk konviksyon ke w kapab jwenn rezilta ke w ap chèche a. Antouka, n ap ret tann pou n wè. Madam Ange Belly, an.